Le fruit de la patience. Fanmi sa w ap gad la, se yon fanmi ki te konn viv avèk sa yo genyen. Se yon fanmi ki pa t janm konplike anyen. Se yon fanmi ki te kwè nan travay e ke yon jou lavi yo va chanje. Ann swiv kijan sa pral pase. Le fruit de la patience. Byen souvan, toujou fè dè zerè yo pa t espere. Yon erè pa janm vle di pou rekòmanse. Pa janm di pasyans ou twò kout, ou dwe toujou espere. Pa janm bliye kote w soti avèk kote w vle rive. Si w pè echèk, ou pap janm avanse. W ap toujou bwa kwaze, ou pap janm fè efò. Menm lè lavi a pran l ap balanse w, pa janm lese tonbe, toujou ret fèm e fò. Si w konn bebe, kanmenm w ap fè yon gòl. Pa janm lage yon jou avèk sipò. Pran kouraj frè mwen. Pran kouraj sè mwen. Fò w pran kouraj, konnen lavi a chaje pyèj, se ou k mèt tèt ou, kenbe fèm, pa bay legen, veye kote pou met pye w. Ou kòmanse, fòk ou fini, vize devan, pa retounen, gen moun ki pa vle w avanse, ki pap janm vle w jwenn yon kote pou mete w. Chak opòtinite ke w jwenn, pwofite l, pa kite l ale. Sonje ak lavi w nan yon kous, pran ti beka nou pedale. Pa kite pèsòn detounen w, sonje l gen afè l ap regle. Chak ou gen lide a bese, sonje w gon kote w ap ale. Mwen m ap lave toujou, mwen m ap kontinye, mwen m pa pral pran dlo ankò non. Mwen tou gran, mwen tou gran, depi maten nou pa ban moun nan fè mwen charye dlo manman mwen. Pa pran dlo la ankò. Ala manman. Ala manman. Se pa ou k ap lave a? Ou pa t ka di ou pa ka lave, ou pa t ka di ou pa ka lave jodi a. Pou m lave, pou m ap fè manje ankò, pandan se tan si mwen ap kouche anndan l pa fè anyen. Men chanje bèt maten an, men kounye a m vini ap vin fè m charye dlo, nou pa wè menm ki tan manman. E chita la fò m chanje bèt yo ankò, manman, manman, m charye dlo ankò la. La m tou gran. Antouka, pa gen espwa non, manman, tounen nan jaden an, m wè sa pa pran, m ap fè, mwen m p ap tounen la vin charye dlo ankò. Meli, gade eta w jaden. Depi maten m nan raje a, ou rele ti gason an nan kabann pou l vin jwenn ou. Li chita chita l lakay la kouche kouche l, pa janm vin wè sa w ap fè nan jaden an. Tandiske mwen menm lè m te timoun, m pa janm kite granmoun an m pale avè m pou jaden. Konprann? Timoun alèkile yo, yo pa respekte pèsonn. Mwen menm lè m. Mwen menm, mwen menm m pa t janm, m pa t janm konn fè granmoun pase mizè sa yo. Ou konprann? Kote l ta soti la menm pou l ta parèt la lè konsa? Bravo! Oh, ou sonje m la? Kòman m pa sonje a? Bon, depi maten lè m fin chanje bèt yo, kou m vin lakay la, yo pran fè m charye dlo, charye dlo, charye dlo san pa ba moun manje menm. Ah, ok, but mwen m gentan depi maten m leve w nan kabann nan m vini la m di w pou vin jwenn mwen nan raje a. Mwen fè moun travay. Mwen m gentan pale mal la, di lè m vin, lè w vini la se anba chaplèt m ap pral pran w la wi. Mwen san manje a ta vle ba moun kwa, san manje a. Kòmsi pa gen anyen lakay la menm? M pa konnen mwen, dife a sanble men ba anyen poko pare, m sot charye yon pakèt dlo la men m pa kapab ankò. Sa vle di soti m soti nan raje a la m pap jwenn anyen lakay la pou m manje pou m met nan vant anwen? M pa kwè l ap pare, m pa kwè l ap pare. E depi maten m menm dejne m poko dejne, konprann? Kounye a pou m parèt lakay la pou m pa jwenn anyen pou m met nan vant anwen pou m pou m ka, pou m ka, pou m ka, Bon, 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 lòt ti dam yo bay fos melòp la, e kouche, e kouche. Li pa pran. Rive m rive lakay la, bon, ou pa menm bezwen pale. Rive m rive lakay la, se sèl mwen ki konn sa m pral fè. Ou konprann? Paske, ou pa ka konnen granmoun nan raje pou timoun rete lakay, pou konnen, pou fè yon bagay, menm si pou ta pote pou mwen nan raje a. Ou konprann? Kounye a la, epi pou m ta rive lakay la, pou m te jwenn se kouche Milò kouche, e manman l sa l ap fè? Pa konn mwen, l ap fè demwazèl lòt bò a. Enben manmi Love sa menm, m pa konprann. Kòmsi timoun sa yo, l ap kite yo, l ap kite yo leve tankou se timoun ki dezabra nan katye sa. Mwen gen pou m kite la, m gen pou m kite la. Tout bagay mwen, charye dlo, chanje bèt chak jou, epi nou pa menm ba moun manje, mwen, m ap prale. Mwen, m ap prale. Pitan wen, ban m di w sa k pase. Papa w, si papa w te konn panse menm jan w ap panse a, menm jan w ap reflechi la, m pa t ap janm rive nan laj ke m rive la. Ou tande? Si granmoun nan m, si granpapa w te konn pale m, mwen pa te konn tande l, m pa t ap janm rive la. Endikasyon, se nou menm ki pou fè l. Ou konprann? Èske w ta renmen pou ta renmen pou ta renmen menm jan avè timoun sa yo la nan katye a? Tankou se timoun, ou konprann, ki pa ki ki pa ki pa gen moun ki te leve yo. Mwen gen nan lè w ale lè w vini m wè w vini rache ti kabrit a mwen pou sa m gen pou m kite la. Lè m vin pa mache ti kabrit an m di w. Monchè pou m byen di w, pitan wen. Paske yn avwazin nan la al anba lavil la men lè vini gen tache pòt de ti kabrit. Men se pa sa pou w wè pitan wen. Anba lavil la gen travay pase isi. Gen anpil nan yo ou wè k ale lavil ay pase mizè. Gen defwa se afè a moun y ap mache hole nan lari a pou yo vin fè wè bò isi a. Epi aprè pou yo pale mal yo. Men pito nou menm nou pa genyen. Li di se travay li travay lòt bò a. Li di mwen si m vle de m gen kòb la pral avèl. Jodi a m santi m beni. M pa kwè se pase m. Kounye a la, ou te sou adore jan w t ap gade moun sa yo la ou menm? Oh oh, sa vle di si m te ap adore sa vle di m pa t ka gade? E sou zye m te wè w te kanpe wi. M poze sa pitit, fò m gade. Ok. Ou te di w gon bagay ou pral di m, kisa l ye la menm? Hey, m gen zen pou ou. Oh. Vrèman? Wi. Ou pa janm pa gen zen ou menm. Oh, kòman? Se sa m rayi avè madan Jezi sa. Depi w di w pral di l yon bagay, li pa janm pap di w, ou pa janm pa gen zen ou menm. Oh, men ou menm, ou konnen mwen menm m al legliz pou m priye, m pa al veye zen. E mwen menm lè m ale m pa al priye. E ou se zen w al veye, antouka. Lè m ale m pa al priye. Di m non. An palan de sa, w pa t wè nouvo veni an? Wi, te gen yon nouvo anndan legliz la. Pa t wè kòman madan pastè t ap gade? Non, m pa t swiv sa non. Ou serye? M deja konnen depi w al legliz ou pa al priye vre se sou zen w ale. Sa vle di ou pa t wè l? Non oh! M t ap priye kòman m ta fè wè moun oh! Ou serye la? Ou t ap janm wè l? Kòman m ta fè wè l? Ou pa t ap janm wè l menm. Antouka m konnen se konsa w ye, m ap priye Bondye pou Bondye retire sa nan ou paske ou pa al legliz pou priye vrèman. Kisa k nan mwen la? Ou sipoze al legliz pou priye pou aji. Lè m ale m pa priye, sa vle di lè m ale m pa priye. Oh. Lè w ap priye, gen lè tout moun ap priye se zye yo kale, w ap veye. Ou konn, ah, zye w konn kale tou paske w konn ap gade non. Si zye w te fèmen ou pa t ap janm wè zye m te kale. M konn ap swiv ou paske m konnen ki jan de moun ou konn ki jan de moun mwen ye. Si zye w te fèmen ou pa t ap janm wè sa. Ok, antouka dakò. M ap priye pou ou epi pou Bondye retire sa nan ou paske sinon li p ap bon pou ou. Ok. Dakò? Ebyen na wè yon lòt lè. M ale madan Jezi. Ok sèm. May travay. Bagay sa m gen pou m fon chita avè manmi love pou nou pale bagay sa anvan pou mwen m konnen sa pou m di paske m pap ka kite nou pran lari a nan menm la konsa apre pou nou vin fè m pase wont nan sosyete. Mwen pare travay m di manman m pral travay, travay. A mwen isi a pa gen anyen bagay chaje chanje bèt chaje ou fè m chaje dlo sa, sa pap itil mwen anyen. Banm di w, banm di w pitan mwen, banm di w. Papa w se abitye travay, se travay papa w abitye travay, se jaden nou abitye fè. Men vi tout vye tè sa yo ou wè m gen la a. Kòman, kòman ou kòman ou panse m genyen yo? Pa gen solèy, pa gen lapli, sèl solèy. Kisa k fè tè sa bay? Men poutèt ou plante yon ti pye mango la, m pa menm gade m wè. Pa menm gen anyen menm. Deja jaden rete sèch. Pa gen vi isi. Ban m di w, Tout jaden yon moun fè, ou wè i byen fleri, fè fen kenpòt bagay, fò w fè domèstik a y. Ou konprann? Pou dat m ap travay. Oh! Manmi Love. Kòman w pase la menm? Nou la wi, ou konnen. Depi maten m nan raje a la mwen menm sèl la. M te kite ti gason sa la, m te leve l nan kabann pou m te pou l te vin jwenn mwen la. Men tout travay mwen gentan fè la, mwen pa janm wè l, sa aprè m wè l ap parèt la, li di m, bon, se nan dlo, nan bagay. Ou konprann tout moun kouche nan kabann lakay la. Ou konprann? Tout moun kouche nan kabann. Kòman ou fè? Depi maten m leve, ou pa konnen m pale avèk timoun yo, m di yo leve, epi pou yo bouyi yon grenn bagay pou yo pote ba ou la nan jaden an. M leve m al vann detwa grenn bagay la, ou konnen w te kite bagay yo pou m te vann yo konpè. Bon imajine w, an palan de sa, m te gen yon bagay m te vle pale avè w. E sa fè m plis enterese vin la nan jaden paske m gentan konnen depi maten w leve lò ye. Sa w panse menm pou timoun yo menm? Pase m pa ka kite yo ap grandi la nan savann nan la menm jan avèk lòt pitit vwazen yo non. Talè pou y al vin pran gwòs pou ti bagay bannann, pou ti bèkètè. Hein? M t ap panse avèk sè m nan ki nan vil lan pou m te voye timoun yo bay, men m konnen m pa ka fè tout bagay yo san otorizasyon pa w. Sè w la, sè w la, sè w la, sè w la. Men, Manmi Love, ou konn ki moun sè w ye. Ou konn kiyès ki sè w. Ou konn jan sè w repwochan. Kounye a la pou w ta pran timoun sa yo la pou voye yo anba lavil, lakay madanm sila. Men w konn sa yo pral pase? M pa dakò mwen menm pou m lage timoun mwen anba bouch moun al pran move repons jis pou timoun yo ta vin tonbe nan vye bagay nan lavil la sou kont an nou la. Kounye a, kòman m pral kanpe la nan lasosyete? M konprann sa w di an. M konnen bout sè m deja. Men kisa w vle m fè? Timoun yo pa lekòl, m pa ka lage yo la nan savann nan konsa. Anplis tou, e matant timoun yo l ye, l ap trete yo byen. Li gen move jan se vre, men l ap trete yo byen. Sitou pou lòt ti grenn nan wi, Miss Love, li renmen l. Men, ou konnen Miss Love, se pa yon moun k ap ay dakò moun fè l nenpòt bagay. Si aprè nou menm nou ta fin voye w lavil, epi aprè pou nou se nou k ap ay touse pyan nou pou n ay chache yo lavil ankò, pou yo retounen isi a, se pa yon wont l ap ye pou nou la? Sa p ap pase, sa p ap rive, pase fòk nou pale ak timoun yo, y ap tande nou, pase se nou k paran yo, se nou k pou grandi yo, se nou k pou ba yo edikasyon yo. Monchè, Manmi Love, mwen, m p ap lage timoun mwen ay pase mizè nan men moun lavil la non. Ah, ou menm e konsa w ye menm, ou toujou gen pwoblèm ansanm avèk sè m nan, m pa konn ki pwoblèm ou menm ansanm avè l. M pa kapab vre. Si w vle w a reflechi de sa. Bon, Manmi Love sa menm, se moun m pa ka pale ansanm avè l. Lè w fè l yon rezon, se pa sa l wè li menm, se sa l dakò a li pou l fè. Enben, sa pou m fè? M ap al fè yon chita pale avè l pou m wè si l vle pou nou wè sa n a fè. Apre, nenpòt sa k pase a, l a degaje l, mwen m pa konn anyen. Paske w pale l, li pa ka tande. Sa sa w fè la? Ah, manmi. M santi m bouke avèk bagay etidye sa a. M ap fin fou wi. M etidye Etidye w ap anpil. etidye la? Bon telefòn ou kenbe nan men w men kote w pran liv la w lage l. Ah. Bebe w konnen fò w Depi maten m ap etidye, ou konnen etidye. sa? Ou konnen sa w etidye. Ou konnen sèl ou menm m genyen? Sèl ou menm. Dakò cheri? Kisa w panse si nou ale nan restoran pou n al manje? Paske m kòmanse grangou. Bon, se sa menm m ta pral di w. Ou a met kle machin mwen nan valiz mwen. Depi talè w pa wè m, se sa m ta pral fè menm wi bèl. W ap sòti konsa? Wi, m ap sòti konsa. M pa bo konsa? Ou bèl pitit mwen, ou bèl. Mèsi. Ou bèl. Menm jan ak manman w. Konnen de limenna nou ye n ap pran lari a. Wi, n ale. M ap pran telefòn mwen. N ale non, dakò. Chloé, se sa w ap lave la? Kote Miss Love? Li anndan, li poko leve. Poko leve? Miss Love. Wi manman. Sa k pase? E pa e sou kabann ou rete? Pa gen prensès la non. M pa gen prens, m pa gen prensès la. M te bale lakou ak bouyon, m ta nan fè m bale lakou kounya se sa. Men Flory ap lave veso ou menm ou lonje kò w sou kabann. Sa k pase w menm? Li te di li k ap lave veso yo. Al chèche yon bagay pou fè la. Li te di li k ap lave veso yo. Genlè pa menm, nou pa menm met anyen sou dife a menm. M te mete men m te mete pwa bouyi sou cho a. Mwen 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 pa sa. Sou kiyès w ap frape pye w la? M pa frape pye m manman. E pa de twalèt twalèt chen yon twalèt nan lakou a. Mwen menm ki sot ap netwaye. Enben nou pa ka kite Flory senpleman ap fè tout bagay non. M pa gen princess la. De ti grenn veso Flory ap lave. De ti grenn veso m ap lave. E pa mwen menm ki te lave la. Ah m ap fè w kite lave. M ap fè w kite lave. Non, sa bon pou m ba la papa non. De ti grenn veso l ap lave. Ou retounen di de ti grenn veso m ap lave ankò. E pa de ti grenn veso w ap lave, ou bezwen moun pou sa? Gade, sanble dife a degaje nou pou n fè yon bagay. Mwen m pap fè manje non, m pap fè manje. M a prale, m a prale, m a prale nan mòn nan m avèk mèvèy, mèvèy. M ap tounen si se ou menm ki granmoun oubyen manman m ki granmoun. Manman m di w fè manje anpil di w pap fè manje. M sezi bagay sa. Bagay sa bon pou m pale a papa m. Enben e li ki granmoun nan wi manman. Epi, epi tou men ni bwa pa menm ase menm si nou pa rele. Gade sispann pale avè m tande sispann replike avè m ok tande sispann si w pa vle m kase baton sa yo nan tèt ou sispann. Epi mwen fè w retire sandal m nan pye w tande banm sandal la m mete m pa mete pye m atè. Ki bagay sa? Lè w ap fè kòmantè konsa w chache sandal ou. Retire pye w retire pye w. Non ou soti pou pran kay la nan men m vre e pa vre? Li pran sandal la. M pap kapab m pap kapab bagay sa bon pou m pale a papa m non m pa kapab m pa kapab. Al chache sandal mete nan pye w. Mwen kounya sandal la ka sou vre kole se sou pam nan w rete. Moute bouch pa moute bouch wap fè. Map pran w. Moute bouch pa moute bouch wap sanble dife wap fè manje a. Map fè manje, map sanble dife m pap fè manje. Oh, ki moun ki pa fè manje a? Pou m lave. Yo Flory al chache kote pou chita tande. Pou pa fè manje a? Enben, enben, enben pou manman m vin fè manje a. Ah, manman non, fò manman m tande pawòl sa pou di pou manman m vin fè manje a di la. Pou manman m vin fè manje a. Repete ankò, pou manman m vin fè manje a. Ou pa kay benyen pito. Depi maten ou leve mache santi pi raje sou moun. Wouyy. Bon, depi lè nou fè frè ak medam sa yo a, e nòmal. E sa sa gade w, sa sa gade w, ki de pwoblèm w. Kabòs, pale pa pale w ap fè manje a. A sa pa gade w. M ka fè m pa flanke w. Non ou pa konnen. M fè misye pare m di pa kase pa. Sa manman m ap bo nan pèy la sèl pou di pa bon. Bon. Ooh Bondye. Bouke. Gad on chalè, gad on chalè, gad on chalè. Mwen pral lakay la, la pou m wè si m pa jwenn yon bagay met nan vant an mwen la. Kote moun isi a menm? Bon, genlè, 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 genlè m pa wè moun nan lakou a la menm. Kote moun isi a? Manmi Love! Bon, m fon ti chita la toujou, pase m rele m tande m pa wè pèsòn reponn. Ay! Ou gentan vini? Bon map rele la m pa tande pèsòn moun reponn. Mwen panse pa la wi. Ay. Wi konpè pale avèm non. Bon. Kòm ou tap dim afè koze lavil la, m pa te fin dakò. Men, lè m vin reflechi de sa ou di m yo, m oblije wè fò m ta fè yon ti chita pale ansanm avè w. Bon, nou pa gen pwoblèm non. Pou n ta voye yo al jwenn matant yo. Men konnen di, responsablite yo sou kont ou. Nenpòt sa k ta pase yo, m pa ta vle pou se mwen menm ki ta vle touse pye m pou nenpòt bagay ki pase yo pou m al chache yo ankò. Ou menm w ap al chache yo pou yo retounen andeyò ankò. Ban m di w yon bagay. Mwen te kwè se nou de an ki te fè timoun yo, pa sa? M konprann. M pa gen pwoblèm pou m retounen al chèche pitan m nan vil la non. Men fòk ou asèpte, m konnen w asèpte avèk tout ou menm. Pase edikasyon timoun yo ap bon. Kite yo la a, andeyò a la a. Ou pa konn kisa k ka pase yo. Si se sou diskisyon rekanpan ankò, m pa la. Non. Bon, nou pa gen pwoblèm. Petèt, yo ka anvi al lavil, yo ka gen yon vizyon nan tèt yo. N a pa oblije fè yon ti chita pale ansanm avè yo pou nou esplike yo kòman pou yo sèvi avè matant lan. Yo gentan konnen ki moun li ye deja, pou yo konn kòman y ap sèvi, pou yo pa nan koze moun lavil, tou senpleman sa matant lan di yo fè, pou yo fè l, paske yo konn sa l renmen deja. Konnya w ap pale. Konnya w ap pale. Konnya w ap pale. La m asèpte avèk sa w di a wi. M asèpte avè w. Wi. Nou pral pale ansanm avè yo. Enben, n ap rele mesyedam yo. Epi pou nou konn sa pou nou fè. Pa gen pwoblèm.